Mesye Michel Martelly, e finalman, Konsèy Elektoral Pwovizwa lan konsakre prezans ou nan segon tou eleksyon yo avèk Madam Mirlande Manigat. Di nou kouman ou akeyi nouvèl sa a maten an? Pèp ayisyen, e m ap di nou felisitasyon paske m kwè viktwa a se viktwa pèp la li ye. Jodi a se yon jou istorik, yon jou ki pou mennen nou nan viktwa batay ke n ap mennen pou Ayiti a. E m ap di ke m te panse l te enpòtan pou m te di de mo jodi a la, men nou p ap rete, nou p ap pran kesyon non plis, paske nou gen yon konferans de près ke n ap bay a 1 è edmi. Men m te vle di popilasyon an konpliman, konpliman plis ke mèsi, paske menm lè yo te montre yo t ap goumen avèk mwen, mwen konnen ke se pou Ayiti nou t ap goumen. Donk, m ap di nou konpliman pou batay ke n mennen an. M ap di tout moun ki bay lavi yo, tout moun ki blese, ki te frape, m ap di nou mèsi. Se pou Ayiti ke n fè l e sa k mouri pa mouri an ven, sa k blese, sa k kokobe, nou pa fè l an ven, paske batay sa fò n genyen l, nou fè l pou frè nou, nou fè l pou pitit nou, nou fè l paske nou renmen peyi nou, e m di nou sa, ansanm nou pral chanje Ayiti. N a rantre nan detay yo pita. Mesye Martelly, une petite question, même pas une question, une demi-question. E ou te konvenki ke ou ta prale nan dezyèm tou, pas avan piblikasyon rezilta yo? Konvenki depi jou ke n te enskri a, paske nou te gen yon fèm volonte pou n te mennen chanjman nan Ayiti e nou te reyalize tou ke popilasyon an, paske nou viv pre avè l, nou te reyalize ke popilasyon an te bouke, ke l te vle chanjman. Donk, nan sans sa a, m ap di tout moun ki te patisipe nan eleksyon an, a tou lè nivo, e m ap di yo felisitasyon, m voye yon gwo kout chapo pou yo. M voye yon gwo kout chapo pou moun ki pèdi yo, enkli Jude Célestin, yon gwo kout chapo. M ap di ke Jude pa pèdi, Ayiti genyen. Se konsa nou ye. Ayiti genyen. E n ap di tout moun, kenbe la, batay la, batay la, li fèk kòmanse. E viktwa a, ankò yon fwa, se nan 5 an. Lè nou fin fè travay la pou nou wè ke Ayiti kòmanse chanje, se lè sa n a ka pale de viktwa. Madam Manigat, Madam Manigat, nan entèvansyon Mesye Martelly, li te fè toutswit aprè piblikasyon rezilta yo, te salye w, epi li di li atann li a yon kanpay ki li menm anpren de civilité, de courtoisie, an klè nou ta di d'élégance et de fair play, si w vle. Èske gon mo a landwa de Madam Manigat? M ap salye Madanm Manigat, m ap remèsye l pou mo janti li yo e m ap di l ke l mèt rete konfyan ke nou pa vini pou atake e Madanm Manigat, n ap vini pou n chanje Ayiti. Donk nou menm, on parlera plutôt d'Haïti et non pas de Madame Manigat. Encore une fois, m salye tout pèp ayisyen an, m di l felisitasyon e tout moun ki pran bal pou nou, tout moun ki tonbe, nou salye yo, nou koube devan yo, n ap di yo ke se pou peyi a yo fè sa. E nou gen, n ap salye tout polisye k tonbe yo tou nan travay yo, e tou sa ke y ap fè abi sou yo, tout moun k ap soufri ann Ayiti, lè chanjman an rive, lè chanjman an rive, e kandida Joseph Michel Martelly avèk nou, n ap pale talè nan konferans de près la a 1 è 30. Merci beaucoup, Vial FM, c'est un plaisir.